Zanmi paj Ministè Sove pou Sèvi e mwen kontan pou mwen avèk ou. Se toujou zanmi w Sè Fabienne Régis, mwen kontan pou mwen avèk ou yon lòt fwa ankò. Jodi an se jedi 17 jen 2021, se toujou yon reyèl plezi pou mwen a chak fwa mwen gen opòtinite pou mwen ap pote kèlke mo pou ou menm ki renmen paj lan, ki pataje li ak yon fanmi, ak yon zanmi. Mwen kontan dèske w ap ede m fè travay Seyè an ale vè lavan. Mwen kontan. Jodi a, mwen ta renmen pataje yon mo avèk ou. Men sa mwen gen pou ou jodi jedi a. Ou mèt pran kaye w avèk plim ou pou ekri sa mwen pral di w lan la. Pou lè w ap viv li, pou ka toujou sonje ke Sè Fabienne te anonse w sa sou paj Ministè Sove pou Sèvi an. Tande! Nan sektè evanjelik lan, nou gen anpil lidè. Nou genyen anpil pastè, nou gen anpil doktè, nou genyen anpil apot, nou gen anpil evanjelis, nou pa manke. Nou pa manke. Men ban m di w. Gen yon evènman ki pral pase an Ayiti. E li pral yon wont pou sektè evanjelik la. Make l wi sa m ap di w lan. Li pral yon wont pou sektè evanjelik la. Se lè sa a, anpil moun pral etone, anpil moun pral di sa k ap pase la a, kòman fè yon bagay konsa t ap fèt nan peyi an nou pa t janm okouran. Kote gwo pastè yo te ye, de pastè ki panse yo menm se Kris? Byeneme, nou pa janm konn ap swiv anpil òm sa yo lè y ap pale. Yo mete tèt yo kòmsi se yo menm ki Kris la wi. Paske lè y ap pale, kòmsi ou ta di yo gen pouvwa pou yo di yon moun sove pou yon moun pa sove. Pandansetan, ki moun ki gen pouvwa sa a? Moun yo, yo ajoute pa yo nan levanjil lan. Yo mete sèl, yo mete magi, yo mete tout kalite bagay nan levanjil lan. Plis ke mèt levanjil lan. Kòmsi se yo menm. Mwen swiv anpil jan yo pale. Se kòmsi w ta di se yo menm ki te mouri sou bwa kalvè pou pèp lan. Genyen lè y ap pale zanmi m, yo fè w konnen ke Bondye ba yo yon pèp pou mennen nan syèl. Dèfwa w rete w jis ri yo. Pandansetan, sove pa yo pa menm depan de yo menm. Yo, sove yo pa menm depan de yo non. Epi yo di w konsa ke Bondye ba yo yon pèp pou yo mennen nan syèl. Pa two lontan, mwen t ap gade yon videyo nan Facebook. Gen yon frè ki di ke li dòmi li fè yon rèv. Frè lan di ke li wè gen yon pèsonaj ki di l, gen yon pastè an Ayiti, li bay pastè sa a otorite, si l di yon moun sove, moun sa a sove. E si l di moun sa a pa sove, moun sa a pa sove. Ou wè nan kisa ke nou tonbe jounen jodi an? Se yon veritab dezòd wi. Men ban m di w, sa k pral pase an Ayiti an, gen anpil kretyen, anpil pastè, anpil evanjelis, anpil doktè, anpil apot ki pral sezi. Sa ki rete vivan yo, wi, yo pral sezi. Anpil moun pral di, men, pou jan gen anpil pastè ki popilè nan peyi an, kòman fè se pa yo youn Bondye chwazi? Ban m di w. Se yon pwofesi ki te dwe akonpli. Se paske yo pa reyalize nan ki tan y ap viv, se sa k fè yo pa konprann sa k ap fèt la. Mwen swiv anpil jan yo pale, gen anpil ki di anpil bagay, anpil pawòl, anpil, anpil vye mo gen ki pwononse. Men ban m di w, se yon pwofesi ki la, ki dwe akonpli, paske nou nan fen tan. Sè Fabienne di w, se yon pwofesi ki la, ki dwe akonpli, paske nou nan fen tan. Lè nou li nan Jenèz chapit 3, nou konnen istwa la byen, aprè lè ke sèpan te sedwi Adan e Èv, yo te manje fwi an. Men, Bondye te bay chak moun, ou tande, Letènèl te bay chak moun sa yo. santans pa yo. Li te bay chak moun santans pa yo. Wi, li te di Adan fò l travay di pou l ka manje, syè ak swè, tou sa. Li te di fanm nan l ap ogmante doulè, l ap gen anpil doulè lè l ap akouche. Men, gen yon pawòl li te di sèpan. Gen yon pawòl li te bay ènmi an. Li te di l ke l ap mete, li li, w ap wè sa nan Jenèz chapit 3, Jenèz 3. Ou mèt kòmanse li l apati de vèsè 12 jiska 16. M p ap gen tan pou m li li pou ou. Men tande sa. Letènèl, Yawe nou an di sèpan an, M ap mete inimitye ant ou menm avèk fanm nan. Ou tande? Ant sèpan an avèk fanm nan. E dezyèm bagay li di l, ak posterite sèpan e posterite fanm nan. Tande. Gen 4 bagay ki vrèman enpòtan ou dwe konprann. Fanm nan, sèpan an, posterite sèpan an e posterite fanm nan. Nan fen tan an, sa nou jwenn, nou pral jwenn yon fanm ki yon lidè. Yon fanm, jan Letènèl te di l, l ap mete yon separasyon ant sèpan e fanm nan, ant posterite sèpan e posterite fanm nan. Ebyen nou jwenn, nou kapab di de posterite la, posterite de la fanm e posterite sèpan. Bon, sè Fabienne, kisa w vle di pa la? Paske tout moun k ap viv, yo soti, se yon fanm, se de yon fanm yo soti. Wi. Pa bliye, kisa sèpan te senbolize, se Satan ki te sedui, ki te sedui pitit Bondye yo, pa vre? Ki te sedui Èv ansanm avèk Adan. Se Satan ki te fè sa. Ebyen, kounye a la, sa Letènèl ap fè, Letènèl ap genyen yon fanm kòm yon lidè ki ap reprezante posterite l. Lè w pale fanm sa, se ou ta di, e sa fè, ou wè Letènèl, nou p ap janm ka fin konprann Letènèl. E de jou an jou, n ap aprann plis toujou de Letènèl. Tande sa byen. Se pa pwoblèm Letènèl gen avè gason yo. Tande. Si nou wè Letènèl, se pa yon pastè ke l chwazi. Se pa paske li rejte yo non. Men, nan fen tan nou ye an la, se yon pwofesi ki dwe akonpli. Fòk li akonpli. E sa t fè, nan plizyè videyo sè Fabienne toujou di, mwen gen pwoblèm avèk anpil k ap preche paske yo pa gen revelasyon. Bon m di w, nan yon asanble, se pa yon sèlman pastè ki dwe genyen. Menm si nou ta di nou jwenn sèlman pastè an, men pastè sa dwe genyen don de pwofesi. Ou tande m? Li dwe gen don de pwofesi. Paske Letènèl toujou ap pale. Se sa k fè apotre Pòl mansyone 5 don ministeryèl ke li bay legliz lan se pou pèfeksyonman dè sen. Ou menm ki machin ou asanble, lè w wè se sèlman pastè, pastè, ou pa jwenn, pa genyen apot, pa genyen pwofèt, ou jwenn kòmsi se, pa gen evanjelis, ou wè son sèl moun ki an chèf, son sèl pastè, se li k A, se li k B, se li k C, D, e tout bagay son sèl, gon pwoblèm. Ministè sa a li pa ka vyen de Letènèl. Sof ke pastè sa a ki sèl chèf lan li genyen tout 5 don ministeryèl yo. Yes, yon moun ka gen plizyè don. Tande m. Men jan m di nou an, se pa paske Letènèl rejte gason yo, men se yon pwofesi. Si se te Adan ke sèpan an te sedwi, li t ap toujou itilize Adan, li t ap toujou itilize òm nan pou l te di ke l ap mete yon separasyon, inimitye an ant sèpan, ant Adan, ant òm nan epi avèk sèpan an. Men kòm se te Èv, se sa t fè. Menm jan sèpan an te sedwi Èv, se menm jan an, nan fen tan an, Letènèl ap itilize fanm nan pou l kanpe anfas sèpan. Tande, Letènèl pran fanm nan, paske se fanm nan li te, sèpan te sedwi, ki fè l pran fanm nan pou l mete, l ap mete kanpe anfas li. Se pral yon bèl match foutbòl ki pral jwe nan fen tan la, e nou deja kòmanse ladan l. Nou pral jwenn yon fanm kòm yon lidè ki ap reprezante posterite Letènèl lan, ki ap mennen pèp Letènèl lan, e ou pral jwenn sèpan ansanm ak tout posterite l. Nou deja konnen ke Vatikan nou gen le pap, se li menm ki la ki pral jwe l. Pral gon fanm ki pral kanpe anfas pap lan nan dènye tan sa, pap lan ki avèk tout posterite l ki nan bò sèpan e an menm tan tou avèk fanm nan a tout posterite l ki se pou le peuple de Dieu. Ban m di w, anpil lidè pral sezi. Anpil fidèl pral sezi. Men pwoblèm ki pral gen an, se paske fanm nan deja kòmanse ministè li an Ayiti. E sè Fabienne pa tande oken pastè k ap pale de sa. Menm sa ki te fèt lè Kris te vini sou latè. Ou te jwenn lè farizyen, ou te jwenn lè doktè de la lwa. Moun ki te kwè nan Letènèl. Moun ki ap priye, k ap jene. Men yo pa t gen revelasyon an. Lè Kris ap pale avèk yo antanke Dye, yo pa t kapab konnen ke se Letènèl ki, se de Letènèl ke l vini. Nou pa t jwenn kote ke yo t al priye pou yo te mande papa yo, Èske nèg sa ki parèt, li bay tèt li non Jezikri, Yeshua HaMashiach, Li di ke se pitit ou li ye, se ou k voye l, èske se vre? Yo pa t fè sa non. Yo pa pran tan non pou y al nan lapriyè pou yo mande. Men yo t ap kondane l. Yo t ap di l tout sòt de mo, tout pawòl ki te soti nan bouch yo. Olye pou yo t al kot papa yo. Li t ap revele yo. A! Men, yo pa t moun, yo pa t payen non, byeneme. Se te moun ki kwè nan egzistans, ki kwè nan yon pwomès, ki konnen kisa, kisa Lèzekriti di. E y ap tann yon Mesi ki dwe vini. Mesi an vini, l ap pale avèk yo. Li rantre nan tanp lan. Li pale, tout moun etone de sajès li, mirak ap fèt, tout bagay. Men yo still pa asepte l. Ebyen, se menm jan nan venteyinyèm syèk sa a. Letènèl deja chwazi fanm nan. O, ki pral kanpe anfas sèpan an ansanm ak tout posterite l. Men m pa wè okenn lidè k ap pale, ni ann Ayiti, ni isi, k ap pale de sa. Ki pa jwenn revelasyon an. Li pral yon wont pou sektè evanjelik la. Paske sa montre n vre, nou pa konekte nan vrè Dye a. Nou pa konekte, paske si nou te konekte, nou t ap tande, nou t ap wè. Se pa aprè, lè tout bagay fin fèt, kounye a li pral enstale, se lè sa pou nou wè sa. Li pral yon wont. Men konsèy m vle ba ou. Match lan pral bèl. Kontakte Letènèl. Sispann jije. Sispann tande sa lòt moun ap di. Men ou menm, ale kote papa w, al mande l dam sa ki vini an èske li de ou. Li pral yon wont. Pou de gwo nèg, de pastè, moun ap leve anlè, pa gen youn ki gen revelasyon de fanm nan. Pa gen youn ki gen revelasyon de pasaj sa a. De fanm nan, de sèpan, de posterite sèpan, e de posterite la fanm. Se yon fanm ki pral yon lidè. ki pral an tèt le peuple de Dieu. Pral gon separasyon ant le peuple de Dieu. Nou nan tan separasyon an. Ant le peuple de Dieu. Ant sèpan avèk posterite sèpan. M ap retounen avèk ou nan parabòl ble ak livrè a. Kote Letènèl te di yo, disip yo, pou yo pa t rache livrè a, afen ke pou yo pa rache ble an menm tan tou. E se menm bagay la. Letènèl te di se li ki gen pou fè separasyon, men separasyon an deja kòmanse. Mwen kontan pou mwen te avèk ou. Mwen pa ka rete anpil, men panse avèk sa. M ap vini avèk pwochen videyo a pou m pale de parabòl de ble a livrè a, ki se egal menm bagay a sa ke mwen di w lan. Byeneme, pran tan, chèche Letènèl. Pa gade sou pastè, pa gade sou apot, pa gade sou doktè, pa gade sou evanjelis, pa gade, paske anpil ladan yo, la majorite ladan yo, yo pa gen verite a. La majorite ladan yo pèdi nan regle pwòp afè pa yo. Men jodi a, sè Fabyèn ap di w, fanm nan, posterite l, sèpan an e posterite sèpan an, yo pral kanpe ansanm. Pral gen de kan. Nan ki kan w ye? Nan ki kan ke w ye? Èske w nan kan fanm nan oubyen w nan kan sèpan? Ke Bondye beni w.